moun. M pase wè nou la a depi yè swa, m gen yon bagay pou m di nou, men m fatige, m chita, m kouche, m ap dòmi. Maten m al travay, wè mwen m fèk antre la, m tou mouye, lapli deyò a. Tout tan m ap vin ba nou konsèy, jodi a m vin chèche yon konsèy nan men nou tout. M vin chèche konsèy, ban m konsèy. Yon bagay m ap mande nou la tou. Mwen m gentan gen repons mwen wi. Repons la nan kè m. Paske repons la twò lou pou m sòti l. Paske mwen m se yon moun ki pè Sentespri. Ou konèt Sentespri nou wè la timoun. Lè l ap tape nou. Hey! Lanwi. Gen de souflèt nou pran timoun. Sentespri t ba nou n wi. Nou pa wè moun. Nou konn mal, nou lopital, nou malad. Nou gen de bagay nou gen. Se Sentespri t bat nou wi. Lè w fè dezòd. Sentespri bat nou. Mwen menm m pè Sentespri papa, repons la nan kèm, m pap soti repons la mwen menm. Paske mwen m pap pran kou nan men Sentespri non mwen. M pap pran kou. M pral pale. Timoun, di m sa nou tap fè nan plas mwen. Yèswa, m kouche, mari m di m li gen yon bagay pou l di m. Kounye a m di, ben cheri m ap koute w. Timoun, nou konn sa l mande m? M te sezi wi lè l mande m li an. M te boude wi, m vole sou li wi, men m pa gentan ba l kou paske m di non m pè Sentespri, paske fanm pa bat gason. Gason pa bat fanm tou, moun pa bat moun, granmoun moun nan ye. Mwen m pa ba l kou non. Men m te fache, m te move. Kounye a la li di m konsa timoun, hey! 15 mil ewo. M renmen lajan. Nou menm tou nou renmen lajan, pa vin fè kòmsi nou pa renmen lajan, kòmsi nou pa tap gentan reponn li. Mwen m pa reponn non, nan kè m repons la ye. Nou renmen lajan tou. Mwen m konsèy m bezwen nan men nou, li di lap ban m 15 mil ewo timoun pou l al nan sinema avèk yon tifi. Yon tifi wi l di m. Yon tifi. Li di m tifi a apèn gen 25 an. Li pral nan sinema avè l. Li di m, kòm nou toujou di tout bagay, li pa ka fè m sekrè. Li pral nan sinema a tifi a, li fè m konnen ke l ap ban m 15 mil ewo. Lè m tande 15 mil ewo a, m pa reponn li non. Repons la nan kè m. Kounye a, m di, cheri, m gen yon pwoblèm 20 mil ewo, ou pa ka ajoute 5 mil ewo ladan l, epi w a tou mennen tifi a nan restoran tou? Mwen, m pa ko ba l repons la non, paske m gen pwoblèm 20 mil ewo. M tou di l rajoute 5 mil ladan l, kòmsa, l a tou mennen n nan sinema, epi soti nan sinema, y al nan restoran, aprè rès bagay yo, m pa bezwen konnen mwen menm, m pa bezwen konnen non mwen menm, paske mwen menm m pa konnen. Kisa nou t ap fè si nou te nan plas mwen? Kisa nou t ap fè? Di m, nou mèt ban m konsèy la, paske mwen menm repons la m gentan genyen l wi. M gen repons la, m renmen lajan, men fò pa pale fò, nan kè m li ye. Paske m pa renmen lè Sentespri ap bat mwen an menm. Na di m, 20 mil ewo. Repons la nan kè m. M ap tann repons nou mete l an kòmantè. M p ap rete. M renmen nou. Antouka, depi m maten timoun, souri! Kontan, 20 mil ewo a wi mezanmi m tande a, men repons la nan kè m. M poko ap reponn non, m ap tann repons nou. Epi lè nou vini, na di m sa nou panse pou m tou lage l nan kòlèt li. Men mwen, m gentan gen repons la la wi. M pè Sentespri. Ban m repons la m ale. Tchao!